Bonswa, bonswa, bonjou, sa depan de lè wap gade videyo a. Jodi a, nou kapab pote pou ou e top 5 fanm ki pi rèd nan rap kreyòl la. E pou nan kòmanse, pa bliye abòne ansanm avè chanèl la pou nou silvouplè. Pa bliye pataje videyo yo, pa bliye pataje yo pou nou kapab e travay plis, pou nou pote plis e videyo pou ou toujou e kap e gen pou vini yo. E byenvini ankò sou sa w dwe konnen, sa w pat konnen e sou chanèl American Film nan e nap pran ti poz. Ebyen ok, san pèdi tan, jodi a nou pote top 5 fanm ki pi rèd nan rap kreyòl la daprè rechèch, daprè enfòmasyon. Si w konnen e lòt fanm, si w konnen lòt atis fanm nan rap kreyòl la ki pi rèd, ou ka kite sa anba nan kòmantè a pou nou e nap reponn ou e kòrèkteman. An senkyèm pozisyon nou gen Dona, ke tout moun konnen Dona, gen anpil moun tou ki pa konnen Dona, men nou konnen daprè rechèch nou fè, nou konnen Dona se an senkyèm pozisyon nan top 5 fanm ki pi rèd nan rap kreyòl la. Panse m bon bay, sa k panse yo te kapab ranplase m nan game nan, yo fayi, men podyab mwen tounen ak new vibe. Dona a son djab, si yo di ki kon tout bèt kadav. Gen nan pwen bagay ki lèd, game nan fè pèd. Pa gon bitch ki vrèman bad. M konnen kèk grenn ka fè l, o bagay yo myèl. Si w wè mwen oblije. Nou gen an katriyèm pozisyon ki se Kimberly. Sa k di l kou nan k vini m detwone l. Dangerous se pa etonan. Vin pran nòt pou pa detone. Chita sou dwèt mitan se tonan. Y ap chanje jwè, mwen m ap chanje game. Twò ha. Ebyen nou kapab di an twazyèm pozisyon nou gen G-Shine Zion. Tout sa k branche k tande bon rap, ki konn sa k rele bon vibe. Mizik mwen pete speaker fake yo vin pè paske moun tap. Evèl mwen kraze tout kak, reyèl e m chase tout wak. Lirik mwen pete filè ou. Dezyèm fanm ki pi rèd nan rap kreyòl la, nou deja konnen l deja, se Burning Fatas. E fanm sa, se yon fanm ki fè anpil bri sou track. Pa pran tan pou anyen, nou konn wi cash, nou konn monnen. Si w fache, w pap ka manyen m, se nan gòj w ap toujou plenyen. Konprann bibit nan bouch, feeling nan dou. Mete l sou zepòl m, pa met fizi m nan tou. Pandan m ap fè kòb, m ap gad nèg yo nan tou wouch. Mouvman pou. Ok, daprè mwen menm, se Princess Eud nou menm nou konnen e ki se yon rapèz ki la lontan, k ap goumen nan game nan lontan, k ap fè anpil gwo bagay e ki fè anpil pale de li, e nou te deja konnen daprè rechèch mwen menm mwen fè, e Princess Eud li menm li te nan Mystic 703, e daprè rechèch mwen fè, e Princess Eud li menm li se premye rapèz fanm ki pi rèd nan rap kreyòl la, nan top 5 fanm nou sot pote pou ou yo. Si w konnen e lòt top 5 fanm ki pi rèd nan rap kreyòl la, pa bliye kite sa nan kòmantè a pou nou. Gason renmen fanm, fanm renmen kòb, yo tout renmen pouvwa, men yo tout pè kout ba. Gason renmen fanm, fanm renmen kòb, yo tout renmen pouvwa, men yo tout pè kout ba. Cheve long, kout, tèt bòl, tout ras, tete doubout, dach kon kon balon an fòm kou bas, vant plat, dan blan, djòlòlòs, fè plas, jansiv vyolèt, po tamaren, nou sot nan tout. Pa bliye abòne ansanm avè chanèl la pou nou silvouplè. Pa bliye pataje videyo yo, pa bliye pataje yo pou nou kapab e travay plis, pou nou pote plis e videyo pou ou toujou.